Pèp ayisyen, se dènye mesaj m ap voye pou nou. Sonje sa. Lele Promo make sa. Lele Promo sere sa. Jodi a 23 novanm. Jodi a 23 novanm 2024. E se 8 è pase de 25 bèl minit nan maten. On lè, pèp ayisyen gen pou wè ke TT se pi gwo kriminèl ki te egziste. Se yon gang dèyè mikwo ki egziste. M konnen se yon pèp memwa nou kout. Jodi a m nan bò nou. M ap itilize estrateji pou lapè renye an Ayiti. Nou okipe yon vandè de mikwo, yon vanipye, yon kidnapè, yon kadejakè k vyole yon timoun 16 an ki kite Ayiti depi lè sa a, li pa janm tounen. Ki soti pou l ta mete nou anfas mwen. Men mwen menm lè m konnen m ap goumen. Men sonje, TT te itilize yon fo snaypè pou nou, pou l te ka agase nèg Gran Ravin. E l agase yo vre, nèg Gran Ravin ale Kafou Fèy. Se pa 2 moun ke yo tiye, paske TT yo te di yo men sniper a Kafou Fèy kounya la ap tann yo. TT fè prè de 10.000, 2.000, 20.000, 3.000 moun, 4.000 moun, 10.000 moun mouri anba gang Gran Ravin. Jis paske yo t al dèyè yon sniper ke TT envante pou l te ka fè odyans, pou l te ka fè tiye moun. Men yon jou TT poko janm moute live pou l mande nou eskiz pou sniper sa a ke l te itilize ki fè moun Gran Ravin al ravaje Kafou Fèy. On jou kou jodi a, nou gen pou konprann tout analiz ke m t ap fè yo. On jou kou jodi a, nou gen pou n konprann lè m di ke swa tout moun viv byen ou tout moun viv mal. On jou pou jodi a, nou gen pou n konprann sa. Paske solisyon yo, m konnen yo. E tout solisyon legal ke w te ka itilize yo. Politisyen kowonpi pa ba nou chans. Boujwa kowonpi pa ba nou chans paske se nan sa y ap fè richès yo. Se nan sa pou yo viv byen. Se yon kriminolog ki etidye 17 an de karyè a linivèsite, 7 an de karyè a linivèsite d'Ottawa. M konnen lè yon bagay va mal, m konnen kote l pral rive e m konnen ki kote l ap rive. E dènye fwa m ap pale sou sa, jodi a m ap redi l ankò, gang yo se pa yo k pwoblèm Ayiti. Pwoblèm Ayiti se politisyen k ap pot zam bay gang yo. Se boujwa yo k ap pot zam bay gang yo. Se mizisyen yo ki poko janm kanpe pou yo fè yon mach pou yo mande lapè. Pa bliye gang yo pi fò ladan yo se yon pakèt moun ki pa al lekòl. Pi fò politisyen yo menm lè gen yon pakèt ki pa al lekòl tou, men gen yon pakèt k al lekòl. Se yo menm k ap panse pou nou. Pi fò boujwa yo se yon pakèt moun ki etidye lòt bò. Se yo k ap panse pou nou. Gang yo, son pi fò ladan yo se yon pakèt moun, se yon pakèt timoun ki sot nan geto, ki te nan lari, ki pa t al lekòl. Lè w di yo mache kraze, y ap mache kraze. Lè w agase yo, yo pral tiye. Enben, se sa k fè TT te agase yo. TT yo di yo gon sniper k ap fini ansanm avè yo. Men sniper a Kafou Fèy. Yo rantre, y al kraze, y al chache yon sniper vre, pandan inosan t ap mouri pou koupab. Men nou youn pa janm di TT anyen, paske se li ke ann tande, ke yo tande plis ann Ayiti. Men kòm TT eu a dire, Ayiti s on peyi difisil. On jou kou jodi a, nou gen pou n bay tout moun respè yo. Nou gen pou n bay yon moun ki fè syans politik respè l, nou gen pou n bay yon medsen respè l, nou gen pou n bay yon enjenyè respè l, nou gen pou n bay yon kriminolog respè l tou, nou gen pou n bay yon avoka respè l. On jou kou jodi a, nou gen pou n sispann pou n fè enjenyè al fè operasyon sou moun. Nou gen pou n sispann pou n fè vandè de mikwo pase pou moun ki fè politik. Nou gen pou n sispann pou n ba moun k ap fè kèt sou entènèt k ap di w 100 etwal se yon dola l ye visye, k ap mande nou pou detwi nou. On jou nou gen pou n konprann nou dwe mete la bòn pèsòn a la bòn plas. Reflechi sou sa. Si gang kanpe an Ayiti, kote TT pral fè kòb? Ou panse TT vle pou gang fini an Ayiti vre? On jou pou jodi a, jan na jodi a na nap kriye pou Jovenel, pandan nou tout tap rele l vòlè, nou tout tap rele l mantè, nou tout tap di l si l pa kite peyi a nou nap mouri wi. Jodi a tout kote w pase se Jovenel nap pase pou nou di ke nou regrèt li. Paske lè on pèp pa al lekòl, li pran l 25 an pou l wè yon bagay. Kote ke moun k al lekòl wè l 30 an avan ke l rive. Tande sa, jodi a, m ap repete l ankò, TT pa vle pyès gang fini ann Ayiti, toutan gen gang li pi bon pou TT, paske se sa k fè l vann plis. E tande m se mwen k ap pale, moun k ap vann zam yo, moun k ap vann bal yo, yo pa vle sa fini ann Ayiti, paske si l fini kote yo pral vann zam ankò? Kote yo pral vann bal ankò? Tande m se mwen k ap pale. Moun k ap fè trafik moun yo, si pa gen moun ankò, yo p ap fè kòb. Enben, analize yo. Menm lè w sòt, menm lè w pa t al lekòl, menm lè w se yon iletre, analize kounye a. Si gang pa egziste ann Ayiti ankò, ki moun ki pral tande Theriel Thelus? Ayiti se yon peyi difisil. Merci beaucoup, Janm Chout Ba, pitit machann chabon an. Merci beaucoup.